bagay li pa kwè m. Degaje w. Latcha ap fout manje madanm ou nèt bò w menm. Mwen m pap rete menn. M ale. M gaye. E Landy, di m kòman sa ye. M tèlman santi m byen paske w vin wè m la. M pa konnen men ou wè jan m rete m bèl kou. Mwen wè sa. Men se pa pase m. E vre? Oubyen ou pa di m bèl? Oh, kòman m te di w bèl ankò? Mwen wè m gon souri sou lèv mwen. Non, si w te di m bèl, m t ap pi fyè, ou pa di m bèl, m pa kontan. Ok, ou bèl cheri. Trè joli. Mèsi. E dòt ankò? Mwen la. Ou jan w ye? M santi m vrèman alèz wi, fèt ke m rive lakay la wi. Wi, ou wè m pa gen moun lakay mwen vre non, se jis ti zanmi m sa ki la avè m. Ah. Bon, se mwen sèl avè l k ap viv. E ou menm? Ok, mwen la. Nou vrèman fre. Ok, mèsi. Apre sa, kisa ou rezève pou mwen la? Wi, cheri, m byen kontan paske ou vin wè m, men m pa gen anyen a ofri w. Rezon ki fè sa, ou konnen. Frijidè m, tout bagay fini. Men m panse ke pwochèn fwa, lè ke m vin wè w ankò, m panse ke w ap manje, w ap bwè. Ou konnen ke m bezwen yon nouvo mennaj. Ou tande jan matant mwen t ap pale w la, wi. Bon, m pa ta swete w repete menm pawòl la sou mwen ankò. Ou konn sa ap deranje m. Men non, ou konnen sa deja. Si w ap pale m de kesyon renmen mennaj, bagay sa yo, sa yo pa enterese m. Dabò, sa k privilejye pou mwen an, se gen yon nan men m. Èske m pa gen youn deja? Wi, men ou konnen fò n pridan, n ap fè bagay yo an kachèt. Kisa? Wi, cheri. An kachèt? Wi, o. Sa vle di pou m avè w la pou n an kachèt? Wi, men m te gentan gen mennaj deja, m fiyanse, m pral marye. Sa vle di jan m ap gade w la ou pa gen mennaj? Ou ka ban m manti. Paske ban m di w, nan lavi, gen yon seri de gason, gen yon moun ke ou wè ki vin sou wout ou, se pa paske l renmen w, se paske l wè w bèl, ou fre, li jis bezwen pwofite w. Cheri, ban m di w, pa met nan tèt ou paske m sot di w bèl, ou joli. M ka itilize mo sa yo pou m fè w plezi. Men, se pa sa k pou fè w met nan tèt ou pou w ta konnen m gen mennaj depi m fin devan w. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m panse ke ou vin la, ou te bezwen, m te bezwen pou ke se mwen menm sèl ki t ap viv lakay mwen, ou vin ou konnen m t ap pale anpil, jodi dimanch mennaj mwen gen pou l pase wè m, m pa vle lè m vini pou l pa jwenn mwen la. Donk, pa gen pwoblèm, m swete ke jou pa m nan gen pou l rive. Ebyen ok. Dakò. Wi seyè! Mezanmi bon Bondye, sa m pral fè? M gen ex mwen, m fiyanse, men kounye a m jwenn yon lòt nèg, 3 boul nèg, e tou le 3 gen lajan. Hey seyè, m konn sa m ap fè, m ap jere tou le 3, mwen menm Landy. Yo yonn pa ka kont ak lòt. Stacy! Wi! Ki bò zen pitit avanse. Dakò cheri, m ap met telefòn mwen nan chaj, m fin chaj. Wi! Ki zen w pral banm la Jezi? Pitit, ou wè sa k rive a? Se zanmi w. Wè, se nou de a k la. Wi, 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 wi. M pa ta swete pou Junior konn bagay sa. Oh oh kòman fi sa pale avèm konsa. Pa fèm sa. Pa fèm sa. Ou konnen m gen blag. M renmen ri. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Depi lontan ou konnen m se pa vre? M konnen w depi lontan. Epi ou pa gen wap di m pap di l anyen. Ok dakò. Poko gen anyen k fèt men se pale lap pale avèm. Sèlman veye w. Ah veye w. Ou konnen m ka jere ti dosye sa yo mwen menm lan. se Latcha. Se kiyès ki fanmi ou? Èske se kouzen ou, tonton, papa? Ex mwen. Vrèman? Chaje wi madanm. Li pase wè m. Oh shit! Beye. Patnè sa se Desi. Li te vin wè m. M pa ka kite l pale avèk li deyò an epi m fè l rantre. Oh shit! Mennaj Stacy? Wi cheri. Mwen etone de sa. Non, pa tout afè. Mesye. Ok, mwen se Latcha. Mwen se Mesye Junior. Ok, trè byen. Ou lakay ou? Ah, men Stacy se mennaj mwen. Se zanmi lanmou mwen. Men mwen pase la mwen vin wè. Ok, m kontan sa. Antouka, m anndan. Stacy, m kontan sa, eh. Ok, mèsi. M pa konprann nou. Sa w pa konprann la? Hey, m sezi wi, paske m wè Landy di ou menm se mennaj mwen, li di mariw se mennaj mwen ou ye. Oh, men Stacy, Landine se zanmi w. Men se zanmi m li ye, mwen m pa renmen fòm jès sa yo, mwen m pa renmen. Antouka mwen menm mwen m pa nan bèy sa non mwen menm. Landine gen mari li te mennaj avè l sa vin kraze. Nèg la pa li jwenn mwen lakay la ansanm avè l. Li oblije pase may la konsa. Kòm se zanmi l li ye. E mwen kisa m pral di la menm? Bon nèg la pa konn anyen. Nèg la kwè se vre wi. M ap di w yon bagay, mwen m pa dakò vini la ankò. Kòm kay la pa pou mwen, Landy se zanmi m li ye. Mwen pral pale ansanm avèk Landy paske ou konnen mari m nan kay la, gen seri de bagay yo pa bon, jès sa yo pa bon ditou, mwen m pa renmen l avè nou. Dakò, Stacy. M ale. Pito w fè sa. Mèsi pou konsèy. Dakò. Ok, dakò. Bye bye. Mezanmi, mezanmi, gad jan Landy ye mesye. Wi pitit. Sa w gen konsa manman pa tiye m non. Bon, m deja sexy, sexy m deja. Sa w gen pitit, pa tiye m, pa tiye m pou mwen papa, pa tiye m, pa tiye m. Sa w gen? Fè sou mwen manman. Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Ki tenten w fè m la ou menm? Kisa m fè w? Ki tenten w fè m la ou menm? Ex ou vini la w vin di se ex mwen. Si, kisa pou m te fè? Kisa? Sa m konnen ou menm ki konnen. Se si se te ou menm m pa t ap fè sa pou ou tou? Si se ou menm m pa t ap fè sa pou ou, hein? Ou bliye, ou bliye m? Men m pa renmen sa w fè m non. Ou pa t ka di se zanmi w. Pou m te di se zanmi m? Wi. Ex mwen m di w li ye pou m te di w se zanmi m li ye. Nèg la vin la, m pral marye, èske m ka pèdi maryaj la? Ou pral marye pou kisa ou pale ansanm avèk ex ou an tou? Kòman m fè pou pale ansanm avèk li an? Li pa t kite m nan goumen. Lè m di zanmi m ou ye, ou gen yon lòt ti patnè ki vini la, men ex ou vini la. Mezanmi sa sa ye Landy, ki bagay bagay sa ye? M pa konnen, m ap jere 3. Ou fache? Enben ok, ou fè sa w vle. Mwen m pa konn anyen de ou mwen menm. Cheri, ah. Ou gon mòd bèl leve pye met sou mwen. Mwen pa renmen bèl sa avè w mwen. Kòman ou fè pa renmen? Pa janm ap leve pye sou mwen ou menm. Ah, sis. Son bèl. Ok cheri, m konnen deja. Ale m pede mennaj ou a sis. Eh, mwen ban di bagay. Sa w gen la? Ah, mwen pa de bri nan fè kòm se de moun ki nan diskusyon. Nou t ap jwe pitit, jwe yon blag li t ap ban mwen konsa. Yon blag ki konsa jan m tande anndan la. Oh, ou pa vin wè nou kòman nou ye la, ou wè nou te nan kont? Nou fè m etone men. Non, nou pa gen cheri, nou pa gen, nou pa gen. Nou pa gen. M apèn ap retire rad sou mwen, nou pa debri, debri. Pa konnen se de fi ki nan kay la, fò nou kale ti blag nou. Nou fè kè m sote. Non cheri, nou pa gen. Mennaj li a l t ap rakonte m yon istwa de li. Kòman mennaj la pase mizè avan l rive la. Lakay li an, li pa t vle pou mennaj la vini. Apre sa m di l non. Li panse w t ap fache. Ebyen al dòmi non, kite nou pale se de fi nou ye. M swete, m swete. Nou fè m sezi. Ou pa bon cheri, an nou ale. M ale m sa. Oh shit! Men sa m pa renmen avè w tande, m pa renmen avè w tande. M pa nan bèy sa ansanm avè w. M ap konn avè w. Ou wè m te di w m t ap mennen w nan makèt la, m p ap mennen w pyès. Ou mèt pa mennen. Ni m p ap mennen w nan chòp la, w ap wè. Ou pa fè m ri tifi. M ap fè w ri. Wi. E lè w pa mennen m nan. Non, pa mennen m nan. Ah, si w pa mennen m. Ok, si w pa mennen m, e m ap di sa. Si m pa mennen w m ap di sa, malè w. Ou konnen m gen blag, ti fi. Pa gen pwoblèm. Enben, m al benyen pou m al chanje nou. Nou pral nan pakè. Bon, m ta swete ou pa janm fè sa ankò, ok? Ah! Bon, ou wè, ou poko kòmanse wè nèg. Ou fèk kare wè nèg, nèg la pa ka ban m, pa ka ban m. Oh shit! Mezanmi, gade ti fi. E m renmen bèl pòz cheri. Gade, wè lè ex mwen ap ban m pòz. Wè, ah, ti moun, kòm se timoun ou ye, gen seri de bagay m pa ka montre. Poukisa w pa te konsa avèk ex ou an tou? Ah, gade, wè tout tan m bezwen lanmou l ap ban m lanmou. E li vakabon, li gen twòp fi, nèg sa m gen la cheri, chonje m te di w se yon nèg Okap li ye. Likid. Wè jan m bèl. Se sa w renmen manman. Lajan. E wè lòt ti mawozo a ki sot vin la talè a. Misye li li gade m ap tèlman kale tèt li m ap fè l chòv. Mari m nan pa ka dire. Chonje pou mennen m kote w ap mennen m nan. M ap mennen w, m ap mennen w, m ap mennen w. N ale. Ok manman. An ale. Ah ou mèt ale m ap vini cheri. M ap pral benyen talè. Si w vle. Ou mèt ale, babay. Zanmi. Kè m fè m mal pou Junior, kè m fè m mal pou Junior. Se sa k pou ki rive. N ap jwenn tou. Mwen, m pa konn sa m ta di ankò menm. Men, kè m vrèman fè m mal pou li. Gade Landy mesye, oh! Men, tèt a Junior ap deplimen wouj. Kè m fè m mal pou li papa. Yes sir. Monchè banm di w yon bagay menn. Pandan w vin la menm, genlè Bondye voye w mwen. M te gen yon bagay pou m te rakonte w menn. Sa l ye la zanmi m? Pale avè m non menn. Monchè m sot, m te deyò menn. Depi maten m rantre lakay. Lè m rantre la, m jwenn madanm mwen akonpanye avèk yon eleman chita, poste yo nan kanape lakay mwen menn. Demwazèl Stacy a la. Li prezante m pou eleman an se mennaj Stacy. Sa vrèman etone m. Sa w di m la a? Mennaj Stacy. Men pa bliye m te kontre avè w, m te di w mari w nan solèy, fò w veye pou l. Ou pa t ko janm ka konprann, kounye a w ap eseye konprann. Kòman mennaj Stacy la? Ban m di w yon bagay menn. E sa etone m, lefètke l di m se mennaj demwazèl la. E sepandan, Stacy li menm, li toujou an mouvman pou m retounen ansanm avè l. Se mwen ki di non, paske m pa vle pou mwen menm avèk Landy gen yon pwoblèm kòmsi pou se li menm ki koz. M deja kite l, m kite l nèt paske fanmi li t ap ban m pwoblèm, m pa avè l ankò, m pa fè l. Men pandan manzè te di m sa m pa konnen, m vrèman ap panse a bagay sa yo. Mwen menm, se sa k fè m di w, mwen kawa la, kawa pa gen kote pou kache pou li pa gen kontwòl. Monchè w konn sa w fè? Bat avèk kle w. Lè w avèk kle w pa frape. Si w al frape, pòv ou fè. Kawo kare pou ou, ou gen kle. Depi w ap antre, pa frape. Sèlman, ouvè pòt ou tou piti, w ap dekouvri moun. Oswa w gen dwa vin nan pòt la, w ap tande kisa y ap di. Sa w di nan bon? Bwè l, lè m di w sa. Sa w di nan bon? M te ba w konsèy deja, w di m non, bagay si m vin dwat, non, m pa nan vin dwat. Sa di, m pa antre bouch mwen nan koze mari avèk madanm. Sèlman m ba w konsèy, sèl sa m ka fè pou ou. Pase kawo pa gen kote pou kache. Pase m di w lan kawo a, m kouraj. Labib di konsa ou te mèt te fè yon bagay nan minwi, a minwi, ou desann li nan yon sak chabon, ou desann li nan yon bafon. Gen yon lè l ap fè klè, tout bagay gen pou devwale. Pa gen anyen m p ap konnen. Jou pou sa repete a, m ap konn tout bagay patnè.